Bonjou, bonswa tout youtubè ki pral gade videyo sa. E depandaman de lè ke w pral gade videyo a. Jodi a, nan videyo sa, nou pral montre w kòman w kapab elimine e bloke tout kòmantè. Swa sou videyo w yo, di mwens lòske w fin fè yon live, ou pa ta renmen yo kòmante anba live la. M pral montre w kòman w kapab bloke tout kòmantè, swa sou yon videyo oubyen sou yon live kèlkonk. Alò, byen avan ke nou montre w kòman w kapab bloke kòmantè yo, nou pral esplike w pou ki tout rezon ke li kapab bon, yon moun kapab kòmante e bloke kòmantè sou anba yon videyo ke li genyen kèlkonk. Sitou pou jèn youtubè ki genyen yo, ki fèk ap avanse, ki poko monetize, oubyen ki fèk ap fè abòne ansanm avèk kèlke moun. E rezon fè w kapab bloke kòmantè yo, ase souvan lòske yon jèn youtubè ap grandi, ou fèk ap fè abòne, lòske nan kòmantè yo gen moun ki toujou mal fè kòmantè yo, swa ekri non yo, di mwens ki pa fè kòmantè yo byen, ebyen w ap wè nan kòmantè a, al moute kòm spam. E lòske ou menm ou gen pil spam e sou chanèl ou an, anba kòmantè yo, moun nan kòmantè yo, moun yo fè yo ki pa bon, ebyen sa pafwa li konn diminye nan nonb dabòne ke ou genyen yo. Ebyen, pou yon rezon ou yon lòt, olye ke ou al gen plis pil spam ki moute pandan ke ou menm ou apèn ap evolye, chak videyo ke ou lage, ou gen dwa pa bezwen kòmantè ladan yo pou le moman, ou bloke kòmantè yo pou pa al ogmante nonb de spam ke ou deja genyen pou ap siprime chak jou. Ebyen, pou ou kapab fè sa, w ap bezwen telechaje yon aplikasyon ki rele YouTube Studio, ke nou prale sou Play Store pou nou telechaje li. Play Store, n ap ekri YouTube Studio. Jan nou wè l la, li gentan parèt, sa se aplikasyon ki gentan parèt la. Mwen menm, mwen deja gen pa m nan ki enstale sou telefòn nan, senpman mande pou m ouvri li. E si toutfwa ou menm ou poko genyen li, w ap telechaje li. N ap tounen sou ekran an. N ap wè sa a se pa m nan ki la, ki se YouTube Studio. N ap ouvè li. Lòske nou ouvri aplikasyon YouTube Studio a, anlè la, n ap wè nou genyen 3 ti ba bò kote ki make panèl la. N ap, non, se pa la ke nou prale. N ap wè anba isit la, ki make videyo. Li make Velmas. Eskize mwen. Sa se tout ansanm de videyo ke mwen menm mwen genyen sou chanèl mwen an. Ki li ban mwen estatistik yo. Ki ban mwen ki nonb de vi ke m genyen, nonb de kòmantè ke m genyen nan chak. E nonb de like ke m genyen sou chak tou. Sa se tout ansanm de videyo ke m genyen. Ebyen, pou kapab bloke kòmantè yo, kisa ke n ap fè? Ann pran egzanp, nou prale sou yon live ke m te genyen. Pa konn si m te bloke kòmantè yo. Nou pral sou live sa, ki di vin, nan, menm. Nou pral sou yon live pito. Nou pran nou gen live la. Nou pral pran yon videyo pou nou bloke kòmantè yo. Nou prale sou videyo sa, Delphine Inteligente. N ap klike sou li. Lòske nou klike sou li, n ap wè videyo a li parèt la. Nan tèt anlè ekran nou an, n ap wè nou gen yon ti siy tankou yon kreyon. N ap gen pou nou klike sou li. Lòske n klike sou li, li vin ban nou l konsa. N ap wè anlè a li make nan yon premye liy Editar video, Guardar, Información básica, Configuración avanzada. Nou prale sou configuration avanzada. Si telefòn ou an li an franse, l ap make configuration avancée. N ap klike sou li. Men mwen panse e ayisyen n ye, nou entelijan, kèlkeswa lang ke telefòn nan ye a. Depi n swiv demach yo, se toujou menm bagay la. Lòske n klike sou configuration avancée, n ap wè li ban nou categoría, personas y blog, licencia y propiedad de los derechos, comentario, permitir comentario. N ap desann nan espas kote k make comentario a, nou pral nan permitir comentario. Permitir comentario. Ki mande kote pou nou ka pèmèt pou yo kòmante. Si toutfwa ke nou pa dakò pou moun nan kòmante anba videyo sa, pou okenn moun kòmante anba videyo sa, n ap senpman nou wè pano an nou li an ble, n ap senpman al sou li, nou dezaktive l, nou mete li an gri. Sa pral depann kòman telefòn ou an ye, gen moun li gen dwa pa parèt an gri, men n ap sèlman dezaktive ti bouton ki di permitir comentario ou ankò pèmèt kòmantè yo. N ap senpman dezaktive l. Lòske nou fin dezaktive l, nou pa ka sèlman tounen konsa. Si nou tounen konsa, y ap toujou ka fè kòmantè ladan l. N ap retounen moute anlè a, n ap wè kote make guardar oubyen garder, n ap klike sou li, nou anrejistre l. Videyo sa a nenpòt moun mèt al sou li, li vle fè yon kòmantè, li p ap ka kòmante. Ebyen, ann al gade pou n wè èske se vre. N ap tounen. Li gen dwa pa tou aktive pou le moman, men l ka pran anviwon de 24 è de tan. Nan 24 è de tan, vle pa vle w al ladan l, w ap jwenn pyès moun pa ka fè yon kòmantè ladan l. Men kanmenm, an menm tan tou, li kapab fèt sipe. N al sou li, Delphine kòm Delphine Inteligente. N ale pou nou kòmantè, yo di los comentarios están desactivados. Más información. La mwen mèt klike la, mwen ta vle fè yon kòmantè, mwen pa ka kòmante. Li p ap ban m espas pou mwen kòmante sou li. Ebyen, se tout ti videyo sa ke n te genyen pou jodi a. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, pataje, kòmante pou kapab jwenn plis videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Mwah!